Kèt! M ap fè yon ti chita la. Gen lontan m pa wè grann mari misye. Li ka panse se bliye m bliye l. Kèt, m pral wè l wi. Men e pa rete lakay sa ou vin fè la vin fè bouch a moun pale. M deja tou granmoun granmoun nan m deja m pa ka pale anpil. Kounya yo voye sa sou nan kò m deja. Lòt la menm son pi mal. M pa ka ta nan kès prezidan li pale de anpil. E bon. Depi lantre jou mèy nan kès prezidan li mache, lè je vini, je pa wè le reno. Menm si lekòl e pa bon le vwe, men je kès prezidan le mach, lè le vini, je pa wè le reno. M pa konn sa k le pase. Paske, depi lè le Nayou te le vin le lakay la, li pa t kès prezidan le anpè, li te le fach le avèk le. M pa konn se le kès prezidan le bagay le Nayou le fè, ki fè i le pati. Si le Nayou fè le bagay, i pa t voudran le pas pou le sa, i te vou kès prezidan le di sa. Pou m te ka le ronj le sa. Ban m le rele le Nayou pou m konn sa k le pas ansanm avèk le Reno. Le Nayou! Le Nayou! Le Nayou, wi! Sa gen granma? Vin le pale w. Moun sa pa janm pa rele mwen. Je le bezwen wi. Le chit le la pou m pale le avè w. Le avans. Ou manje le manje a, ou bwè le ji a? Wi granma, m manje l. Jan pou nou le enpoze, m panse pa t ap kès ke dan le manj wi. Ah, nan tout manje. Ou renmen le ji a? E sa w t ap fè li anndan la menm? M te chita, m t ap gade yon bagay ki te anndan. Enben, le oke. Mande w le koze. Yon le bagay pou m gen pou m le di w le jodi a. Nan le notre jou, je le sot. Jay kèske vou dan le mache. Lè le vini, je pa jwenn le Renou la. M pa konn sa k kèske vou dan le pas, men le vou dan le jodi, li pa janm le kèske vou dan le vou. Sa k le pas avèk le ou le Renou. M pa konnen granma, ou konnen demwazèl sa depi l ap soti, i pa di moun sa. Mwen m te anndan m t ap dòmi, leve m leve m pa wè l. Ou pa fè de kèske vou dan le anyen menm? Bon m pa t konn anyen granma. M konnen jan le timoun le dezòd, ou ka fè de kèske vou dan le dezòd, ou ka fè le dezòd ansanm avè yo ka le joule. Ou fin ban m manje a, epi m kouche m dòmi. M pa konn sa k ap pase epi m pa lè m leve m pa wè l. Le timoun le jodi a pa respekte le pi gran le ankò, m panse ou ka le vou dan le jou. Granma non e pa vre pou m di w m pa t konnen, m pa konnen sa k ap pase. Granma leve m leve m pa wè matant mwen non. Si te k fè kèske vou dan le fach, li pa bon pou le avèk le ou non. Mwen menm bon m pa maledve granma. Ou wè je deja le granmoun le deja. Je pa dakò pou le timoun le fè je le fach. M pa konnen demwazèl sa depi ap pati i pran peyi Dayiti met anwo dwèt mwen. Mwen m timoun toujou papa, lè m gran e pa konsa m pral ye. Lè m gran fò m di granmoun mwen kote m prale. Se sa w di pa ou menm ki fè le kèske vou dan le bagay? San m te konnen. Mwen m pa t konn anyen non granma. Jan m konnen w kèske vou dan le dezòd. Ou pa t fè le dezòd ak li menm? Non. Mwen si m wè m pa ka dòmi, m moute anlè a, m al pran yon ti van oubyen m dòmi anlè a. Li ka di w fè le travay pou li ou pa vle le fè l pou le fach le avè l. Tout sa li di m fè m fè wi. Menm le dlo lè m konn le la, li konn di w pran pou li ou pa konn le pran le dlo pou li ka le bwè. Mwen menm, mwen, demwazèl sa li leve li pati, kounye a se ou menm yey pote plent, yey mete m nan deyò. Bon. Lè i mete m, mwen m ap rele granmoun nan si i mete m nan de ran. Depi le l'autre jour, je le vin, je le sot dans le marché, je pa qu'est-ce vous dans le wè le Renou. Enben m pa konnen. Oh. Le Nayou. Ou di se pa menm ki qu'est-ce que vous dans le fè le Renou le pati. Ok, ou mèt qu'est-ce que vous dans le al, lè je le bezwen, je a rele w le ankò si m qu'est-ce que vous dans le bezwen. Ale. Mesye o, sa k ap pase konsa? M pa fè Renou anyen, i pati kounye a mwen m pa konnen kounye a i ye, i ban m pote chay. I fè granmoun nan rete ap pale nan tèt an, m ap di men ki sesi, men ki sela. Antouka mwen, m ap tann repons a Renou. I konnen si bon pou li. Tout sa l ap fè, i konnen si bon pou li. Depi mwen, m ap bay pote chay. Ah, ban m retire linèt. La m al wè grann mari. Paske m chita twòp la. Bonswa grann mari. Bonswa pitit mwen, kòman w ye? M pa pi mal non, m pa wè non. Depi nan 3 jou je mwen prèske la ple je wi. M toujou ap mande pou ou. Gade mwen ki chita k ap pale ak grann. Hey! Bon m rele Sasou. Sasou, Sasou, Sasou. Gade pitit An nou wè moun k ap pale ak grann. Di m wè pitit an nou desann. Koze yo près. Desann, desann, desann. Gade yon ti nèg lèd mesye, nou pran fè zen.